Hello guys, how are you guys doing? Just prank. M ap eseye pale anglè. Nou menm ki konn pale anglè, di m si m byen di l nan kòmantè yo. E jodi a la, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou, jan nou k ap gade la, nou wè atis la. Jodi a la, m pral pale nou de Niska ki soti nan klozèt la. An gwo, kisa ki soti nan klozèt la? Soti nan klozèt la, se yon tèm espanyòl yo itilize oubyen ameriken yo pou yo di lè yon moun te konn ap fè yon bagay an kachèt ke li devwale l nan gran piblik la. Niska, kòm tout moun konnen, ki pa t janm prezante mennaj li depi aprè yo te fin ap kouri rimè ke li te avèk Baky, ke li te renmen Baky, li te devwale sa a gran piblik. Men Baky pa t janm reponn pou l di wi ke li avèk li, paske Baky gen mennaj li. Epi aprè dènyèman la tou, li te vin tonbe nan yon zen avèk yon dam. Bon, kòm li pa t janm reponn dam nan, dam nan te di ke Niska pran nèg li, men dam nan te fè yon deklarasyon tou ke anpil moun pa t kwè, pa t pran sa o serye, ke l te di, bon, m konnen ou di se fanm ou renmen, sispann anmède bouda m, ban m repo m. Kòm nou tout konnen, 14 fevriye se fèt dèzamoure e dèzami, Niska te deside poste mennaj li, se la tout moun ta pral sezi wè se yon dam, yon fi ki mennaj oubyen ki madanm mari Niska. Men nou konnen kòman kominote ayisyèn nan ye, anpil moun t ap jije l, anpil moun t ap felisite l tou. Nan moun ki t ap felisite l yo, gen yon moun ki te felisite l sou Instagram ke l te reponn, nou pral tradui sa moun nan te di e sa l te reponn, kòm se an anglè moun nan te fè l. Li di ou fè sa, ou pral ede jenerasyon ayisyèn nan nan plaka sa, e mwen menm m ta renmen tankou ou lè m gran. Niska reponn pou l di, sa se objektif mwen. M espere enspire tout jèn gason e jèn fi pou gen kouraj sa, pou gen ase de kouraj pou yo deklare kisa yo vle ak kisa yo pa vle. Ta pral fini pou l di, se pa janm fasil, men lè w fè sa, sa vo lapèn. Pami lòt moun ki t ap felisite l, w ap wè Carel ki te menm parèt tankou yon moun ki t ap defann Niska sou rezo sosyal yo, kote ke anpil moun t ap reponn li sou Twitter, t ap lapide misye. Pran tan pou reponn anpil moun, kòm nou konnen misye se yon nèg ki gen karaktè, ki gen tanperaman pa l, depi yon moun fè yon kòmantè grav sou li, li p ap pa reponn ou, epi si l ka frape w byen di, l ap frape w byen di ladan l. E deja konnen kominote pa nou an, kòman nou inyoran, akoz evanjelizasyon an ki fè nou pran yon pakèt bagay pou yon big deal, nenpòt ti bagay ki pa anyen, yon lòt nasyon pa pran pou anyen, nou pran l pou yon pakèt bagay. Se pa yon desizyon ki fasil pou yon moun chwazi di ke l se masisi ou dimwens li se lesbyèn. So, lè ou deside fè sa, w ap jwenn anpil moun nan 100 pousan popilasyon an, sitou pou sa k ap viv Ayiti yo, w ap jwenn 80 pousan ou a 85 pousan k ap lapide w, k ap di w pa t sipoze. Mwen panse Niska gen ase de kouraj pou l kapab deklare ke se lesbyèn, sitou nan kominote pa nou an kote ke l gentan konnen l ta pral pran anpil kritik, men l deside fè l. Ou menm ki ap gade videyo sa, pa bliye like e pataje, di m sa w panse de desizyon Niska pran. Èske l s on bon desizyon pou ou menm oubyen èske l s on move desizyon? Pataje, abòne pou ka ede nou grandi. Si w te renmen videyo a, fè yon lòt moun gade l, konsa w a ede nou grandi. Mèsi, tchaw pou yon lòt videyo. Boom!